Pandan w ap gade Blondedy ki ap rajeni vizaj li, ki ap fè l tankou yon jèn tifi 18 lane, tèt ou cho, pa vre? Ou santi w ta fè l tou? Ou santi ou ta mete frechè a paske ou wè vizaj la kòmanse gen yon ti pli ke w pa konprann. Ou wè vizaj la kòmanse ap desann. Lè pa egzanp ou wè l kòmanse ap desann konsa, ebyen ou ta byen renmen fè yon ti lipofilin. Lipofilin nan se kisa li ye? M pral eksplike w egzakteman kisa l ye. Paske atis la li menm tout ti enpèfeksyon li wè nan vizaj la fòk li retire l. Pa bliye se atis li ye. Men ou menm ki pa atis, ki pa gen kòb pou ki al jwenn yon doktè fè pwosesis sa a pou ou, ou gen lòt bagay pou ta fè. Sitou nan peyi Dayiti, anpil moun fin rine nan moman sa n ap pale ansanm avèk ou la, avèk koze kidnapin. Lè pa egzanp yo kidnape w, yo retire tout sa w te gen, yo pran tout avwa w, ou vin tonbe sou dèyè. Okontrè, strès la li menm l ap fè w pi granmoun. Lè w gade ou wè kontou zye w kòmanse plise. Lè w gade ou wè babin ou kòmanse tonbe. Lè w gade ou wè kou a kòmanse plise. Sa l ye, ou tèlman strese. Lè m ap pale konsa, se pa moun ki gen laj non. Ou te mèt wè moun nan gen 30 an, li gentan granmoun. Men ki diferan ansanm avèk atis la, èske w wè sa m di w la? Li menm, li pa vle wè ti enpèfeksyon menm, fòk li retire yo. Ou menm ki wè enpèfeksyon sa yo nan vizaj ou akoz de strès la, ha, akoz de strès peyi Dayiti a, ou pa ka viv, ou pa ka mache, bandi pa vle kite w anpè ditou. Èske w wè? Kounye a la, ou pral bezwen yon pwosesis konsa. Men ou menm ki pral bezwen yon pwosesis konsa, a ki lajan? E de jou an jou, w ap wè baz bandi ap ogmante nan peyi Dayiti. Tankou ayè lapolis fè yon gwo kout filè mezanmi, se pa blag bagay sa ap kraze peyi Dayiti si leta pa di yon mo ladann. Estrès ap fin touye pitit tè a. Donk nou wè kòman bagay yo ap dewoule, se sa k fè an Ayiti nan moman sa la n ap pale ansanm avèk ou la, anpil moun ap kite peyi a koz yo pa ka viv. Donk, lè pa egzanp ou pa gen kòb konsa pou al wè doktè pou fè jan de bagay sa yo, ou vle rete tou natirèlman, paske nou konnen m renmen pote ti bagay natirèl pou nou, ebyen mezanmi, m pral pote tout sekrè a pou nou talè konsa, rete ansanm avèk mwen. Paske nou konnen gen kèk bagay ki vrèman natirèl, depi ou fè yo w ap jwenn yon rezilta, men la sèl choz fòk ou kwè ladann. Se sa m pral eseye fè ansanm avèk ou la, rete ansanm avèk mwen. Avan mwen ba w tout enfòmasyon yo, m ap di w bonjou ou bonswa. Pandan w ap gade m la a, m pa konnen si ou abone. Si toutfwa w poko fè l, fè l kounye a. Abone. Lè w fin abone, sonje peze ti klòch la. Retire l, mete l sou tout. Konsa, a chak fwa nou mete yon videyo, l ap monte sou telefòn ou. M ap di chak grenn moun ki monte sou chanèl sa, ki abone, ki pataje, ki mete yon like, m ap di nou mèsi, paske san nou, mwen pa t ap rive kote m ye a. E wi mezanmi, m espere nou te pataje videyo an. Kounye a la, nou ap pale de lipofilin. Lipofilin se yon pwosesis kote si toutfwa ou wè ou gen ti enpèfeksyon nan vizaj ou, ok, ou ale kote yon doktè epi yo fè l pou ou. Men se alèd de grès yo fè l. Men sa k fè moun nan fè l, se paske li wè ti enpèfeksyon nan vizaj li, li bezwen korije. Tankou lè pa egzanp w ap gade otou zye moun nan, w ap wè li ka gen ti pli ladan l, menm lè yo pa anpil, èske w wè menm lè moun nan poko granmoun ase, li genyen yo, ebyen l bezwen retire l, li fè lipofilin vizaj la. Li gade li wè babin ni èske w wè kòmanse ap fon jan, li pa plen, l on ti jan tonbe, li wè anba kou a kòmanse tonbe, li wè jou yo kòmanse pa plen ankò, li wè vizaj la ap desann. Gen moun ki bezwen vizaj yo rete won, yo fè l. Èske w wè yo fè pwosesis lipofilin nan? Men, fòk ou gen kòb pou fè l. Èske w wè? Ou kapab wè Blondedy fè l la epi tèt ou cho. pou w al fè l. Pandansetan, ou pa menm gen kòb pou w al fè yon bagay konsa. Ti lajan w genyen an, ti monnen w genyen an, se pou w manje ansanm avèk pitit ou, èske w wè, pou w voye pitit ou lekòl, men jan de bagay sa yo, ou pa gen kòb pou w al fè yo. Ebyen, gen pwosesis natirèl ou kapab fè. Alimantasyon yo, yo la, se ou menm ki konnen kòman pou itilize yo. M pale nou rezon ki fè yon moun fè lipofilin, se lè l gade li wè pati kre nan vizaj li, li wè vizaj li kòmanse fè ti bagay, èske w wè sa m di w la, gen ti enpèfeksyon, ou konprann, gen ti pli, gen ti tonbe, gen ti fon, kounye a la li fè pwosesis lipofilin nan, li vin rajeni l, li vin fè l jèn. Ooh, lè w ap gade moun nan, ou wè vizaj la tankou yon vizaj ti bebe. E sa k fè anpil moun jounen jodi an la, yo santi yo t al fè l. Alimantasyon yo, yo la, yo egziste. Ou kapab eksplwate yo. Lè pa egzanp ou manje ze, li bon anpil, li gen anpil vitamin ladan l, li gen vitamin A, li gen vitamin B. Men, se pa ze poul blan yo non, se bon poul peyi a. E jounen jodi an nou konnen peyi Dayiti chaje pwoblèm, gen anpil moun ki kite peyi a, yo p ap jwenn ze peyi a. Gen kote tou y ap jwenn li wi, paske gen de kote ki vann ze peyi a. Si toutfwa w ta jwenn kote sa, ou mèt achte ze peyi a pou w itilize, li ap vrèman bon pou ou. Gen zaboka ankò, li idrate po a. Li fè po a lis, li fè po a swa. Ou ka menm pase zaboka a nan vizaj ou. Li vrèman bon, ou fè mask ansanm avèk li, ansanm avèk lwil doliv. Èske w wè, ou kapab pase l nan vizaj ou. Paske li gen vitamin A, li gen vitamin C, li gen vitamin E ladan l. Nou konnen vitamin E jwe yon gwo wòl sou po ou. Atansyon, pa neglije manje zaboka, pa neglije itilize l. Ou itilize zaboka menm nan cheve w, paske ou fè yon mask ansanm avèk li, ou bade cheve a, men ou kite l fin mi, ou itilize l pou cheve w. Se menm jan tou ou kapab pase l nan vizaj ou, ou kapab manje l le maten. Sa li menm li vrèman bon. Yon lòt choz ankò ki bon ankò mezanmi se somon. Somon an li menm li vrèman bon, li gen asid gra ladan l, li gen omega 3 ladan l, li vrèman bon mezanmi, li gen pwoteyin ladan l. Lè pa egzanp w ap itilize somon, monchè, pa neglije. Menm lè pa egzanp yon moun ou konn gen vant fè mal lè ou pral gen règ ou, pa chita ap manje vyann wouj yo, pa chita ap manje vyann mouton, vyann bèf lè ou pral gen règ ou. Se somon ansanm avèk aran pou manje bagay sa yo. Lè ou manje l, l ap pèmèt lè ou gen règ, ou gen swa, ou pa nan gwo vant fè mal k ap fè w pase mizè, piske se somon ou te itilize. Ebyen somon an li menm, li rajeni w tou. Itilize l. Li kont vyeyisman. Lè pa egzanp ou itilize ti fwi sa a, li vrèman bon pou ou. Alò, lè pa egzanp m pote videyo sa a pou ou, se pou pa touye tèt ou pou lipofilin nan. Paske lipofilin nan se medsin estetik, gen moun ki plis fè afè yo tou natirèlman. Ebyen, se sa k fè jounen jodi an la mwen pote pati sa a pou ou, ou kapab itilize sa yo pou kapab jwenn yon rezilta. E kwè nan sa w ap fè yo. Lè pa egzanp w ap manje fwi an, kwè ladan l, kwè nan pwosesis w ap fè yo pou kapab jwenn yon rezilta. Genyen epina, sitou epina blan an. Alò, gen plizyè epina, gen epina blan, gen yon epina ki koulè wouj. Ou toujou itilize yo, men èske w konnen poukisa li bon? Li gen fè ladan l, li gen vitamin A, li gen vitamin C, li gen manyezyòm, li vrèman bon, li kont vyeyisman. Itilize l epi w ap gade w ap wè, wou nan de twa mwa pitit mwen, w ap gade w ap wè yon chanjman nan vizaj ou. Men lè w ap fè l, pa fini kòmsi m ta di w ou leve maten an w pran yon ti epina sèlman epi w pran ou ka ou kapab jis bouyi epina a ou manje l. Ou pa bezwen fè epina a pase mizè non, al bat li èske w wè sa m di w la, jis bouyi l ou manje. Lè se yon tretman w ap chèche, ou byen fè sa w ap fè a pou w kapab jwenn yon rezilta. Genyen bwokoli. Bwokoli bon anpil paske li kont vyeyisman. Lè w kòmanse gen ti pli yo ki ap parèt nan vizaj ou, ou kòmanse gen ti babin ou ki ap tonbe, ou kòmanse gen jou yo ki ap kre, ou kòmanse gen kontou zye ou, ou pa ka konprann, ebyen manje bwokoli. Bwokoli a pa bezwen anyen. Ou lage yon ti lwil doliv ladan l, ou bouyi l, ou mete yon ti kras sèl, ou manje l, ou mete l nan asyèt ou, ou manje l. Ou pa bezwen anpil bagay pou fè bwokoli. Ou pral di konsa ke, oh, fò m gen vyann, vyann ki bò? Ou mete l bouyi, ou manje l. Li gen vitamin C ladan l, li se yon beta kawotèn, li gen vitamin E ladan l. Li vrèman bon pou po a. Pa neglije manje l. Paske m toujou di nou konsa, depi w wè yon bagay gen vitamin E, li bon ni pou cheve, li bon ni pou po. Alò, si toutfwa w kite w ap granmoun, ou wè ou pa menm gen laj menm w ap granmoun, se ou k konnen, se pa fòt Mitchell Haiti. Paske nou pote de aliman ki ap vrèman bon pou ou, ki kont vyeyisman. Gen sa yo rele nwa. Anpil moun konnen nwa, men m mete foto a la pou nou. Lè pa egzanp ou itilize nwa, li vrèman bon, li kont vyeyisman. Pa neglije yo. Gen zoranj, li vrèman bon. Lè pa egzanp ou bwè ji zoranj, ou li idrate po a, li rajeni w paske li kont vyeyisman. Ban m di w yon lòt bagay, m pa konnen si gen moun la ki konn itilize zoranj si pou yo pase sou kò yo. Tankou lè w gen dwa wè pye w blanch la epi w pran yon ti ji zoranj si ou pase nan pye w. Lè w gade w wè pye w jòn! Ebyen, ji zoranj li idrate po a. Ou gen dwa konn pase ji zoranj si a nan pye w, ou pa menm konnen sa w fè a non. Men sa w fè a li vrèman bon, se konsa tou ou ka pase l nan vizaj ou tou, li ap rajeni w. Gen fwa, li restore po a. Fwa a vrèman bon. Gen de moun, yo pa neglije manje fwa yo menm. Ou konn kilè yo manje l? Yo manje l lematen a bannann. Oh, gen de moun pitit mwen, lè yo pa manje yon ti fwa a bannann, yo pa santi yo byen. Èske w renmen fwa ak bannann? Ah! Bagay sa a bon! Men gen de moun ki pa renmen fwa mou. Yo pa renmen fwa mou menm. Si w pa renmen fwa mou, ou jis pa manje l, men ou ka itilize fwa di a. Li vrèman bon! Li vrèman bon pou po a, li kont vyeyisman paske li rich an vitamin B. Gen sa yo rele chanpinyon. Mezanmi, lè pa egzanp, m konnen moun Ayiti yo, yo renmen fè manje ansanm avèk chanpinyon anpil. Men gen l nan lòt peyi tou, se pa sèlman Ayiti ki gen chanpinyon. W ap jwenn ni nan makèt pou achte l. Ebyen, li kont vyeyisman. Lè pa egzanp w ap manje chanpinyon, cheri m nan, ou p ap janm granmoun. Ou pa remake gen anpil moun an pwovens, oke? Menm lè pa egzanp moun nan li menm li granmoun ou konn wè moun nan jèn. Sa l ye, yo toujou ap itilize jan de bagay sa yo. Men dèfwa tou ou konn wè moun nan li jèn li granmoun, sa l ye, sa l fè nan jaden l yo, yo vann yo pou yo al achte ji switi, pou yo al achte lòt bagay ki pa natirèl olye pou yo manje sa k sot nan jaden yo. Leplisouvan ou wè moun sa yo granmoun vit. Men moun ki ap itilize sa k sot nan jaden yo, monchè w ap wè moun sa li jèn, w ap wè moun sa gen 40, 45 an, 50 an, w ap di se yon moun ki gen 20 an li ye tèlman l jèn. Ebyen lè pa egzanp w ap itilize chanpinyon, li gen vitamin B3 ladan l, li gen vitamin B5 ladan l, li chaje vitamin pou po a. Sa vle di, itilize l ou p ap regrèt. Ou ta renmen vin jèn, ou kapab itilize plant sa yo. Itilize yo. Paske jounen jodi an la gen anpil moun Ayiti ki ap soufri de ensekirite a, sa rann yo strese. Gen de moun menm lè y ap manje jan de bagay sa yo, y ap granmoun rapid paske strès Ayiti an ap pote yo ale. Kidnapin, waw, se gwo koze. Se sa k fè ou wè anpil Ayisyen ap kite peyi a konsa. Vin jwenn gen yon pwogram Biden ki fè yo ale legalman, men gen anpil moun ki te konn pase pa Beliz pou yo ale Etazini. Men jounen jodi an la, Beliz fèmen pòt li. Ayisyen ki te konn pase pa Beliz, yo p ap ka pase pa Beliz ankò, Beliz fèmen pòt yo. Ayisyen ki te la, m pa konnen kisa yo pral fè, èske y ap tounen Ayiti oubyen y ap tou rete Beliz, ebyen pa gen wout sa a ankò. Nan moman sa n ap pale ansanm avèk ou la. Sa k fè sa, se paske Ayisyen pa ka viv nan peyi yo. Ebyen strès ap fin fè yo granmoun de twa jou. Jèn gason sa nou ap gade la mezanmi se yon jèn gason ke lapolis mete lapat sou li, ki t ap ranje kò l pou l t al pran zam nan men Izo Vilaj de Dye, èske w wè pou al monte yon baz nan zòn Jakmèl. Mezanmi bagay yo anpil. Alò, lè pa egzanp w ap gade de seri de jèn gason ki gen anpil foug lakay yo ki ta ka travay nan peyi a, oke, paske gen anpil tè pou jèn gason yo ta travay. Yo pa panse ansanm avèk sa, yo panse monte baz bandi. Nan peyi Dayiti kounye a la, kèlkeswa zòn li ye a, pa gen zòn ki bon. Tout zòn se zòn de non dwa. Tout zòn se zòn ki pa bon. Èske l te konsa? Non, l pa t konsa. Ayisyen ap peri avèk sa yo rele strès la, y ap granmoun de jou. E jèn gason sa yo tèlman pa pran tèt yo, yo pa panse a lòt bagay, se fè lajan fasil. Tankou jèn gason sa ki rele Amaral, se yon chèf gang ki soti nan Jerizalèm 3, mezanmi, li tonbe anba bal lapolis nan echanj de tir ansanm avèk lapolis. Si tout fwa jèn yo yo te panse ansanm avèk tèt yo. Chak fwa yon bagay pase konsa, m panse ke yon jèn ki gen nan tèt li pou l ta al rantre nan yon baz bandi, fòk li ta reflechi 10,000 fwa. M p ap pale twòp mezanmi, ban m kite w pou w kapab tande kòman jèn gason sa yo yo menm yo t ap planifye pou yo wè kòman yo ta monte baz sa a nan zòn Jakmèl. Bagay yo anpil mezanmi. E mwen avè w k ap pale. Tankou, lè l fin ba w mal, lè l fin ban nou materyèl yo, tankou, èske e isi a la n ap brase lari? Èske isi a la n ap brase lari? Oubyen se yon lòt kote nou pral brase lari? E zòn nou pou nou, nou pa ka grate zòn nou? Non, m konprann sa w di a. M konprann sa w di a. Tande sa m ap di w la byen. Si toutfwa nou gen materyèl nan men nou, pou nou brase. Gen tout fason nou ka brase. Paske si toutfwa w gen materyèl nan men w, a li menm nou p ap janm manke ba l. Nenpòt lè nou gen pwoblèm bal, l ap annik sèlman de antre Leyogàn, li voye de sòlda pote yon twa, yon pal de katon bal ban nou bagay sa yo. Isi nou p ap janm gen pwoblèm bal. Bay, bay. Li di genlè la, depi l tande nou ap byen fonksyone, l ap chanje dimansyon Galil yo nan men nou. Si l te gen 9 milimèt nan men nou, se 3 80 l ap ban nou, e se lòt kout M 4 yo ki pran 32 bal yo l ap ban nou, l ap chanje yo ban nou. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Lè w vin fonksyone nan zòn sa la a manch long, li pi fò ke pou ou wi. Manch long non monchè. Men 3 80 kisa l ye? 3 80 yo pa gwo, gen ti bout monchè. Gwo galil yo, gwo galil yo ki long yo e gwo M 4, gwo lòt bagay Kadhafi, gwo bagay long monchè. Gen ti bout M 4, gen ti bout 3 80, 132 bal bagay sa yo pa long. Tankou, olye l te kite nou, li te kite w a men 9 milimèt yo, epi tou li menm, li te pran, li kite w ap byen fonksyone avèk ti bout manch yo, ke l al ba w yon zam pou tout moun sispèk. Non, m konprann sa w di a. A vle di, li menm li pale konsa, men si toutfwa ke nou menm nou vle kenbe, vle 9 milimèt la, nou vle ou sa, l pa gen pwoblèm pou ak sa, non. Men a vle di ou gentan konnen lè w ap sèvi an tèm de nan yon geto, pandan se tan w ap viv nan, w ap viv nan yon geto, pa bliye chak lè kòmsi ou soti, ou antre avèk diplòm ou, epi yo chanje dimansyon galil ki nan men w nan, si w te gen 36 yo ba w 9 milimèt, si w te gen 9 milimèt. Chak lè ou soti, antre ou antre, yo pote rezilta yo pote a, epi yo chanje galil lan nan men w, yo ba w yon lòt zam ki pi gwo. Epi ou menm, se la tou grad ou pral moute, pral moute plis. Si w te premye chèf, talè w pral tande w dezyèm. Si w te dezyèm, talè w pral tande w twazyèm. Si w te katriyèm, talè w pral tande w senkyèm. Rapid ou ka tande w gwo chèf rapid vit. Men ban m di w, ou wè la, gon bagay, ban m, lè ou wè, se yon chay nou pral pran la wi frè. Kòman sa? Lè ou ale la menn, pi renmen ou fonksyone, lavil la pito. Ay ou ka pull up la, ou men lavil la t ap pi miyò pou ou. Ebyen lavil la li menm, ban m di yon bagay. Pa bliye mwen menm si m gen bagay nan men m m ap vire. Mwen menm, afè yon moun te mèt atè a bò lakay la m pa bezwen. Anben, ban m di w, men ou konnen lè w nan yon zòn, ou gentan bay nenpòt sa. M gon jan pou m pral fonksyone, m gon jan tou m pral fonksyone pou ki rezon mwen m pa, mwen menm afè yon moun, kankou afè moun nan zòn bò lakay mwen m pa bezwen l e non sèlman tou se kòmsi nan sans m ta pral fonksyone a e de swa prèske m ta pral fonksyone, m t ap soti lwen m al fonksyone monchè. Depi w gen bagay nan men w, bon misye menm di l ap ban nou moto wi paske fò n gen chofè avè nou, li di sa, li di si nou gen. Si nou de gen bagay nan men yo, gen 3 bagay li ban nou, li di fò nou gen 2 chofè avè nou, l ap ban nou moto nòmalman. Moto sa yo se la pou lè nou pral brase n al fè. Ou ka, apremidi a vè 5 è, 6 è, ou ka lakay ou, tout 8 è ou ka lakay ou epi rapid vit la. Ou desann anba Leyogàn la, w al fè nenpòt kote la, rapid vit epi w tounen lakay ou rapid ankò. Yo. Depi w gen bagay nan men w, depi nou de gen bagay nan men nou, twa gen bagay nan men nou, ou ka rantre vil Jakmèl w al fè yon kout epi w tounen lakay ou rapid. Ou gentan, ou son nèg dwèt cho, ou ka gen manch nan men w ki ta touye bèf moun nan pikèt. Kòman sa? Paske pou pa rapò kòmsi mwen gen pil moun k ap fè tenten dèyè m nan. Mwen, men daprè sa. Ah non, ah non, ben, ah, men si se yon bèf m fout yon bal nan pikèt, sa ki te mete m. Ah! Non, tout sa kòmsi ki te mele m nan. Menm si, kòm se yon egzanp, si kòmsi m gon pousib dèyè m, se yon mannik k ap mache konsa, se yon bèf m fout yon bal. Pito se yon bèf m fout pase se yon moun. Ou pa konprann sa m di w la, mèt la? Non, non. Se yon egzanp m pran avè w wi. Se kòmsi lè w gon bagay, lè w cho, lè w cho, kounya oke ou cho. Kounya ki prè pou l pran moun. Anben. Men Pòtoprens lan pa bliye gen mouri an pi fasil tou. Sa vle di ou konnen tout depi w nan bandi sa ladann, se sa m oblije di, ou konprann sa m di a, fòk mwen panse m tou. Mwen men Pòtoprens la ta pi meyè pou ou. Mouri an ka pi pre w pase isi a. Mouri an ka pi pre w pase isi a, men m panse lavil la pi bon pou ou. Non, si e pou pi bon, li t ap pi bon mil e mil fwa. Men, mwen gon se yon sèl bagay tou m panse ki ka yon ti jan bay tou. Mouri an ap yon ti jan pi pre w pase si ou isi a la. Isi a la, gon bagay ou ka fè la, yo pran w, yo pa gentan touye w, yo di monchè m pral fèmen misye. Byen gon bagay ou fè tou, ou ka di monchè ban m lage kò m anba pay sa, oubyen la, isi a la ou ka di monchè se leswa m ap fonksyone, ou ka rive lè w frize yon moun, moun pa wè kiyès, depi w gen kagoul, pa gen moun ki wè kiyès ki fouye entèl, men lavil la di gason yo prèske gran jounen, di l gran jounen l ye tout jounen. Lavil la pi bon. Machin, gwo machin, gwo trelè diri ap pase la, nou 10 la ka ale la, nou rale zam nou debwèlve machin nan. Nou antre nan baz avè l. Gwo trelè fè a k ap pase la, nou rale zam, nou detounen, nou detounen l, nou antre avè l. Gwo trelè siman an k ap pase la, nou detounen l. Ou konprann, lavil la e di l gran jounen l ye.